Mèt André Michel. O nivo lopozisyon, pa egzanp, nou konn di nou pral pèleren, nou pral pran Jovenel Moïse pou nou livre l bay pèp la. Èske par aza nou pa t panse ke pèp la te gen dwa fè l sa k rive l la la, non? Non, sètadi ke lè w nan yon mobilizasyon popilè, ou di w pral pèleren, nou pa janm di nou pral pran l, livre l bay pèp la. Nou di nou pral pèleren, sètadi ke nou nan yon lojik de konba politik, nou nan yon lojik de kontestasyon popilè. Wi, men nou pral fè kisa pèleren? Men nou pral fè kisa pèleren? Nou ta pral fè kisa pèleren? Non, tande, w ap konbat yon prezidan, e yon prezidan de facto, yon prezidan ki enplike dans des massacres d'État, parce qu'il faut pas l'oublier, Jovenel Moïse n'a jamais été un saint. Se yon prezidan ki fè masak Lasalin, ki fè masak Bèlè, masak Site Solèy, ki fè alyans avèk des groupes armés, avèk des gangs, pou vyole moun, pou tiye moun, pou kraze moun. Ou konbat li avèk la plus grande détermination. Lè n di n ap desann nan palè, pa egzanp, sa pa vle di nou pral rantre nan palè a, nou pral pran l. Nou pral manifeste devan palè. A yon sèten moman, gen moun, a yon sèten moman, gen moun ki te panse sa. Nou pral manifeste pèleren. Men nou pa t janm genyen, à aucun moment de la durée, lide pou n rantre pou yon prezidan, pou n dechire l. Non. Écoutez, nous avons mené une bataille démocratique, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie ann di ke, ann di, André Michel, ann di ke lapolis te pèmèt ke nou te monte Pèleren, epi nou te rive, nou te kwaze a Jovenel Moïse, sa nou t ap fè? Ah, men la, bon, lapolis t ap fayi. Lapolis t ap fayi. Ah bon, lè konsa, nou trè kontan lapolis pa kite n monte. Kòman? Jan w pale a, se kòmsi m ta di w nou trè kontan ke lapolis pa kite nou monte, wi. Non, ekoute, Valéry Numa, se serye. Lè w di ou prale Pèleren, ou nan yon lojik de mobilizasyon demokratik. Men, nou konnen, pa okenn fòs de lòd k ap kanpe, k ap kite w rantre lakay yon moun ki prezidan, menm si l se yon prezidan defakto, pou al rantre lakay li. Lè nou di nou pral manifeste devan palè, men nou konnen n p ap kapab rantre nan palè a. Tande, il y a une limite quand même. Bref, on était dans une logique de combat politique, de mobilisation, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie, li pa t janm pase. Men èske w konnen pandan w ap di, men pandan w ap di il y a une limite lan, èske w konnen ke a un certain moment, gen moun ki te menm anvizaje sa, yo te menm atann yo aske yon bon maten, yon mobilizasyon fèt epi gen yon foul ki an firi, ki kraze baryè Palè Nasyonal, k antre anndan, hein, ou konn sa? Bon, sa kapab rive, paske tout moun reflechi yon jan, gen des esprits tordus. Men m kapab di w, au niveau du secteur démocratique et populaire et au niveau de tout moun ki te nan mobilizasyon an, nou te nan yon lojik de kontestasyon, de mobilizasyon, mete presyon pou sou msye, sou kominote entènasyonal la ki se patwon l, pou fòse l demisyone. Men nou pa t janm panse à aucun moment de la durée nou pral pran l nan palè, nou pral dechire l, nou pral rantre lakay li. Non, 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 cela ne nous était jamais passé par la tête. A la sèl diferans, Mèt André Michel, m ap yon ti jan tintin ou maten an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Je suis très ouvert. Wi, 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 men lè pa egzanp ou deklare ke si yo kwaze avèk Jovenel ki kanmenm se yon ti vakabon, yo gen dwa souflete l ak kalòt kòm yon ti delenkan, ou dakò gen yon nèg ki ta gen dwa ale odela de kalòt la? Prezidan ankò son ti vakabon, son ti delenkan, nenpòt moun te ka fout yon kalòt nan dyòl li, e a pati de se moman, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Men kòman nèg la pral ale odela de kalòt la? Sou lòd André Michel. Men kòman l prale odela de kalòt la? Se kanmenm yon prezidan, menm si l de facto. Non, men si w ka rive nan figi l jiskaske w ba l yon kalòt. Tande, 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 tande. Mwen pral di w yon bagay. Se kanmenm yon prezidan, menm si se yon de facto, menm si l se te yon asasen, l se yon kriminèl, li kraze peyi a. Nou konnen, se kanmenm lòm le mieux gardé en termes de sécurité. Alò, men nou konnen tou, yon nèg p ap ka rantre sou li pou ba l yon sabò. Kanmenm. Non, sa vle di, non, men lè w ap fè sa, fò w ta di se yon blag w ap bay, paske pandan plizyè fwa w di, gen moun ki te konn ap pran o serye, wi. Non, non, mesye Numa, c'est pas une question de blague. Nous sommes dans la mobilisation. La mobilisation a son style, elle a sa manière, elle a ses caractéristiques. Men l gon limit, nou konnen n ap konbat yon moun ki se yon prezidan, menm si l de facto, menm si n pa dakò avèk li, nou konnen ke l gen à sa disposition e toute la sécurité du palais national, li gen à sa disposition peyi a k ap ba l sekirite. Atansyon! Wi, men nan ka sa a, Mèt André Michel, e gon bagay m panse ke moun k ap tande yo ta sipoze note, paske ou wè pandan w ap pale la a, gen de moun ki gen dwa di, mesye, bon, ann di m te pran Mèt André Michel oserye, epi efektivman m plonje nan palè a, epi kounye a, nèg gad palè fizye m. Donk m te mouri pou tou de je m la a? Sa vle di ke si m t ap antre, André Michel pa t ap swiv mwen? Sa vle di si yo t ap antre nan palè a, André Michel, ou pa t ap swiv yo? Non, men ça ne se fait pas comme ça, mesye Dumas. Ok. Ou pa ka rantre nan palè a. Ou pap ka rantre kòman ou pral rantre a? Men e nèg ki met nan tèt yo yo ta ka rantre a? Pandan y ap rantre a, yo met nan tèt yo dèyè yo pye pou pye. Yo panse w ap antre avè yo wi. Non, non, gade, wè, wè, m pral di yon bagay byen. Ok. Laisse-moi te dire. Très honnêtement. Bon, se maten m konnen w pa t ap antre wi. Bon, m pral ba w verite. Ou wè moun ki devan nan manifestasyon an. Les militants, yo k toujou devan. Lè w pral rive nan zòn Channmas, yo k toujou devan. Ou wè moun sa yo? Yo konnen yo p ap kapab rantre nan palè a. Pa, pa, lè w konvoke yon manifestasyon Valery Numa, ou gen 50 mil moun ki vini. Men alaverite, majorite moun yo, depi yo kòmanse rive Lali, gen ki kòmanse fè bak wi. Lè w rive Channmas, moun ki rive devan mi Pana, tout se militan. Ou wè militan yo? Yo tout yo konnen limit yo. Menm si w wè militan an kanpe devan polisye a, li fè ajitasyon, li di m ap rantre nan palè, m ap rantre nan palè. C'est un militant, men l konnen polisye a p ap kite l rantre. Militan an konnen menm jan avè m, menm jan avèk ou, polisye a p ap kite l rantre anndan palè a pou l al pran prezidan an. Wi men, Mèt André Michel, pandan plizyè fwa ou di ke ou raple e Jovenel Moïse Vilbrun Guillaume Sam. E gen yon lè m menm kwè w di ke atansyon pou yo pa Vilbrun Guillaume Sam. M pa janm di sa. Ou pa janm di sa. M pa janm di sa. Nou se fake tweet. Yo bon, tande, tande. Ok, Ou konnen, on est à l'heure de la communication. Sa se fake news, fake news. Fo tweet, fo tweet. Non, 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 fake news, fake news, fake news. Ou konnen nou à l'heure de la communication, yo ban m yon bann tweet. Gon tweet yo ban mwen kote m di y ap Vilbrun Guillaume Sam ni. Je n'ai jamais dit ça. Ok, dakò. Valéry Numa, je suis un avocat. On avoka, m konn sa sa vle di. Lè konsa, rann nou yon ti sèvis non. Depi w tande yo fè yo fè fo tweet sa yo, kouri mete fake news pou nou non. Paske moun gen tandans repete. Paske gade, se menm ti foto, menm ti foto w yo mete a, e li yo pran yo, yo mete yo di sa wi. An men konsa yo lè yo fè yo sou ou tou. Lè yo fè yo sou yon lòt moun, e toujou menm nan wi. Wi. Nèg yo se pirate yo pirate bagay yo. Men al, ou konn sa ki sa k terib nan Facebook la, nan rezo sosyo a? Lè m di sa, sa pa paske rezo sosyo pa enpòtan non. Alò, li gen bon kote l, li gen move kote l. Lè nèg la fè fo tweet la, l lage l. Menm si ou ekri fake news sou li, men tweet pa l la kontinye ap sikile. Wi, wi, Tweet pa l la kontinye ap sikile. Gen de kote sa k ekri fake news lan rive, gen de kote l pa rive, gen de kote e se nèg ki anfas ou a k rive. Sitou, e nèg yo mobilize moun sou entènèt la, yo jere sa. E fake news, m pa t ap janm ekri yon, alò yon avoka ta ekri, gade, si m ta fè yon tweet konsa, m ta di nou pral Vilbrun Guillaume Sam Jovenel Moïse. Ou konn ki premye moun ki t ap konvoke m? Le bâtonnier de Port-au-Prince, monchè. Ou pa ta ka batonye Pòtoprens pou yon avoka ta fè yon tweet pou l di yo pral Vilbrun Guillaume Sam yon prezidan pou w pa konvoke l. Se paske yo gade, yo wè se fake news, yo kite l pase. Wi, men sof ke, sof ke, un avocat appartient à un ordre. Wi, men sof ke, Mèt André Michel, gen deklarasyon ki trè grav ke w fè. N ap redui peyi, n ap redui peyi a an sann si Jovenel ta prezidan. Sa w te di l. M ba w garanti, m ba w garanti si komisè gouvènman ta rele w pou deklarasyon sa, w t ap di pèsekisyon politik. C'était pas ça le contexte. C'était pas ça le contexte. C'était pas ça le contexte. Ah, se an fonksyon de kontèks lan? Men si peyi a pa redui an sann. Tande, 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 tande. Ekoute, deklarasyon sa, se yon deklarasyon ki fèt an desanm 2015. Lè sa, gon eleksyon ki kraze, e PHTK deside yo pral fè yon eleksyon avèk yon sèl kandida ki se Jovenel Moïse. Lè sa, tout moun andyable. Lè sa, w ap mete presyon an nan yon nivo ekstrèm pou fòse ladvèsè a fè mach aryè. Se enpòtan. Se enpòtan. Lè sa, ou gon moun ki chwazi pou l kraze tout sa ki egziste kòm enstitisyon. Menm ou menm kòm jounalis alepòk, ou te di, mezanmi, ce n'est pas sérieux. Ou pa ka pral fè yon eleksyon avèk yon sèl kandida. Brèf, e gen de kontèks politik ki kapab mete w nan yon nivo dajitasyon ki pli wo pase yon lòt, men ou toujou konnen limit sa w ka fè, limit sa w pa ka fè. Ok. Kounye a, nan ka sa a, pa egzanp, Jovenel Moïse mouri, èske onètman, André Michel reponn mwen onètman, èske a oken moman ou pa di monchè se bon pou la Repiblik? M pral di yon bagay, m pral di yon bagay. E j'ai condamné, le secteur démocratique et populaire a condamné avec la plus grande rigueur l'assassinat de Jovenel Moïse. Paske l pa t janm pase nan tèt nou pou nou te fè asasinen l, li pa t janm nan lespri nou, nou pa t janm anvizaje l, nou pa t janm konsidere l kòm yon ka de figi. E nou kwè ke cet assassinat, c'est une agression contre la nation, c'est une agression contre les institutions, e se pa sa nou te bezwen jodi an 2021. Mwen pa t janm imajine nan lespri m mwen t ap viv ke yo asasinen on moun ki prezidan, menm si se yon prezidan de facto, menm si se te yon asasen, se te yon kriminèl li te ye li menm. Mentnan, Valéry, m pa pral di w depi yo fin touye l la, m pa manje, m pa bwè, se kriye m ap kriye. M pa ka di sa. Wi, wi, non, m pa t ap pran w serye tou. Hein, non, m pa ka di sa, m pa ka di sa. Men m pa pral di tou se bon pou la République, je ne vais pas dire ça. M pa di sa. Men m pa pral, m pa tonbe kriye. M pa tonbe kriz, m pa t rele, etsetera, m pa t gen bann ki mare vant mwen. Se sa laverite. Ou konprann? Mentnan, mwen kwè Jovenel Moïse ta pral kontinye mennen peyi a nan kawo. Dayè, gon bagay m toujou ap analize de sa k ta pral pase 7 fevriye 2022. Ou wè manda l fini 7 fevriye 2021, li menm li di manda l la fini 7 fevriye 2022. Pa t ap gen eleksyon. Ou konn sa m santi k ta pral pase? M t analize sa avèk senatè Cassy. 7 fevriye 2022, Jovenel t ap leve a 10 è di maten. Li t ap fè yon deklarasyon, li t ap di l p ap remèt pouvwa bay oligak. Li p ap bay vakabon pouvwa, li p ap bay kidnapè pouvwa, se eleksyon pou fèt. Bon, li pa ta prale 7 fevriye 2022. M te gentan kòmanse imajine sa, m te kòmanse prepare m a sa. M te santi kriz la pral long, men a oken moman de la durée, m pa t ap janm panse pou nou travèse limit sa a nou menm. Men m te rive trè lwen paske m te konnen c'est un type qui n'a rien dans la tête, il n'a aucun rêve pour ce pays. Se tèt li l wè, li ta pral mennen w nan yon kontestasyon. 2022, li t ap kanpe la. Li t ap di w toutotan eleksyon pa fèt, li pa t ap bay pouvwa. 2023, li t ap la. Li t ap la an 2024, li t ap la an 2026. Ah non, sa son, non, pa fè sa, pa fè sa. Gade, Jovenel, ou genlè, tu n'as pas pris le temps nécessaire pour étudier le personnage. Misye t ap kanpe la. E li t ap di w l p ap bay oligak pouvwa, se eleksyon pou l fè. Li konnen n se kowonpi, se vòlè n bezwen al vòlè, se peyi a n bezwen kraze, se pèp la k ba l pouvwa. Toutotan pa gen eleksyon, l p ap bay oligak yo pouvwa. E sa l ta pral di. Ok. Kounye a, èske sa vle di ke o nivo de la klas politik, natirèlman, menm si w pa ka reponn pou tout klas politik lan, men èske w pa kwè ke te genyen sèten bra o nivo de la politik ayisyèn ki kontribiye, ki mele nan asasina Jovenel Moïse? Écoutez, et ce que je peux dire, e m panse li evidan, se ke pou yo rive asasine, egzekite Jovenel Moïse lakay li, cela veut dire que c'était un vaste complot, e se pa t on ti konplo piti. Pa bliye nan peyi nou, isit, yo toujou di w konplo pi fò pase wanga. Se te yon vaste konplo. E m kwè sa kapab posib gen moun ki te advèsè politik e mesye Moïse ki mele ladan l, li jwenn opòtinite al rantre. Sa kapab rive e gen moun ki te gen pwoblèm avèk li e pou dè rezon ekonomik ki rantre ladan l. Sa kapab rive gen moun li pran kòb yo ki rantre ladan l, paske yo di misye aksyonè. Sa kapab rive gen tout bagay. Men m konnen yo pa t ap janm kapab egzekite l, e sa se la sèl verite. S'il n'y avait pas une complicité interne, yo pa t ap janm kapab egzekite l si yo pa t bay li, si yo pa t livre l, si yo pa t vann li. Paske menm si ta gen moun nan opozisyon, moun lòt kote, moun nan sektè prive, moun aletranje ki ladan l, men kèlke pa, c'était quand même l'homme le mieux gardé du pays en termes de sécurité. Dakò? Misye gen toute la structure de sécurité du pays à sa disposition. Jan l mouri a montre ke se pa vre. Non, tande. Se sa k fè m di w konplo pi fò pase wanga. Konplo pi fò pase wanga. Men li klè te gon, se yon gwo konplo, gon konplisite entèn, e gon bann moun ki mele ladan l. Menm si, m kapab di l, se ma conviction, e se ma compréhension comme avocat, moun k ap fè dwa penal, gon bann dezòd k ap fèt nan ankèt la. Gon bann dezòd komisè di gouvènman Pòtoprens fè. Premyèman, misye kite delè flagrans lan pase pou li pa aji. Li pa fè anyen, li pa arete moun, li pa poze okenn akt de poursuite dans le délai de la flagrance. Lè delè a fin pase, misye ap poze des actes arbitraires. Lè ou pa ka gen yon dosye dasasina nan men w, ou kenbe l nan pakè, nan dcpj, 26, 27 jou aprè lasasina, il y a plus de flagrance, epi w ap emèt des mandats d'amener. Mwen menm, m pa pral mete men m nan dife pou okenn moun. Dakò, chacun doit assumer ses responsabilités. E dezyèmman, si yo touye l, yo ta pral nan palè a, bon mwen m pa t konnen, m pa t nan koudeta. Sa vle di yo t ap fè l kont mwen tou, yo t ap fè l kont sektè demokratik la tou. Fò m reflechi sa tou. Sa vle di m pa gen okenn enterè m al defann pèsonn. Men, ou pa ka di m. Yo t ap enplike nou, yo t ap vin enplike nou aprè kou. Yo t ap vin enplike nou. Yo t ap vin? Enplike nou nan prise du pouvoir. Kòman yo t ap vin enplike nou? Dans la prise du pouvoir, wi. Bon, dans la gestion du pouvoir. Par la suite. Oui, bien sûr. Dans la gestion du pouvoir, yo te ka, paske lè yo fin pran, yo fè koudeta, lè sa diskou a, se la transmission démocratique du pouvoir, e sa l ta pral ye. Wi. Lè sa yo t ap oblije di, bon, y ap fè eleksyon nan.